Bonswa tout moun, nou deja konnen atis Queenie, atis nou renmen anpil, atis mouvman, atis k ap ba nou plezi. So nou gen yon lòt new video ankò ke m pote pou nou sou chanèl YouTube mwen an. E mwen gen avèk mwen jodi a ankò Wood and Pepe. Ok, nou deja konnen atis la deja paske m te deja fè yon premye video ansanm avèk yo deja. So m panse anpil nan nou ap renmen yo, bèl atis, bèl atis, bèl atis, bèl atis. Ok, so video m pote jodi a ankò, m pral mande pou Rod esplike nou ki video li ye. Nou konnen mwen m toujou la pou m mande yo, pou yo esplike, ok? Mwa! Video n ap fè jodi a se Smash or Pass. Men se avè atis ayisyen ke nou konnen tankou Roody Boy, Rutshelle, etc. yo. Donk m ap mande, oh yeah, tankou lè madam sa ki nan dènye a mande nou Roody Boy, epi tou n ap di smash or pass, apre sa n ap tou mande èske n ap smash la, èske se pou lanwi ou pou lavi. Nou tande? So, nou pral start video a kounya. Mwen ta swete se video sa ki fè w abòne avèk chanèl mwen an. Ou menm ki deja abòne, m ap toujou fè bèl video pou ou ka straight abòne. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne avèk Rod and Tete. Premye atis lan se. Pou kiyès kesyon ap ye pou m kesyon an? Non, kesyon pou nou tout, pou nou tout. Nou tout konn Kenny Demon. Yes. You don't know him? No. Ok, smash or pass? Pase, pase, alò ba! Ah, first. And pou lanwit tou. E pa menm pou lanwit menm, pou lanwit pou segonn. Yeah, pou lanwit. M pa renmen li. Bon, li pou yon lè ti gason, but m pa fin fini pa sa. Ah. On disclaimer, n ap pou jwèt la, an pou yon jwèt li ye, piga tout moun pran, piga nou pran bagay la pou serye, se yon jwèt li ye, Bon, pa pou nou, ok. Sa nou di an, pou tout moun al, non, yon jwèt li ye, n ap just enjoy it. No. M t ap smash, men pou lanwit. Pou lanwit. Paske mwen renmen kout. Mwen renmen nèg kout. Avèk Li bat, m t ap di, pa jan Rod di an, li bat fanm and li pale fanm mal sou rezo sosyo, so m pa renmen sa. M pa renmen li, e m pa t ap menm pran l pou nwit tou. Paske m pa renmen reyaksyon li, konpòteman li. But li se yon atis ki konn chante, e li gen bèl vwa. Mwen, m ap smash. Mwen renmen mizik li yo, but pou yon nwit. Se pa pou lavi. Ok. Ok, atis pa m nan se, m pa fin konn non non, men li nan Enposib, li tèt kale. M pa konnen nou konnen l? Ou vle m di nou li? Yeah. I know who you talking about. Ki non li? M pa konnen non. Li tèt li kale. Tèt li kale. Men se ki chante nan Enposib la. Mwen menm tèt li kale. Yeah, jan nou tande an, se konsa video a mache. Nou konnen deja nou gen de bèl atis avèk nou jodi a, k ap met plezi. Yeah, wè m fè nou video, fè moun nan pale an. Epi pou moun ki pa konnen nou tou, n ap mete yon ti foto pou nou, pou Yeah, tout atis yo nou chwazi yo, n ap mete foto yo, n ap wè foto atis yo, ok? Ok, next. W ap smash oubyen w ap pass? Oh, Oh, mwen mande kesyon, mwen, m t ap marye nèg sa. But mwen menm m poko konn atis non. Ok, men li, men li. Li pa yon lèd gason non. Mwen menm tèt kale, tèt kale a. But m t ap fè pass, but m pa renmen. Mwen m ap smash mwen menm. E m t ap pran pou la. M t ap pran pou la, m t ap Tèt kale yo gen lajan. Paske poukisa m pa pran li, m pa fin, m pa sèlman gade. Se. Ok. Phyllisia Ross. Smash or pass? On disclaimer ankò. Nou mete fanm, atis fanm ayisyen ladan paske nou wè l t ap pi fun, men nou pa nan bagay, ou konnen, fanm a fanm. Yeah, but nou jis mete paske nou renmen jan yo, mizik yo, e nou renmen jan yo tankou. Ok, nou p ap di smash paske nou konnen fanm yo, n ap di sa, n ap di èske n t ap bo l oubyen n t ap ba l yon akolad. Akolad. Ok, Phyllisia Ross, sa n ap ba li? Mwen menm? Akolad. Mwen menm tou m t ap ba l yon 4. Paske poukisa m t ap ba l yon akolad? Paske manzè, m te ka di atis sa, li kwè nan avanse lòt atis tankou l pa vle, tankou Paska. Pascal. Pascal? Yes. Pascal, Bina, Bina Boye. Yeah. M t ap pase, paske m pa renmen nèg klè. Ha, ha. M t ap snatch, why? Paske m renmen li anpil. Epi, misye gon bouch. Wait, non, misye gon bouch. E m renmen l anpil, anpil, anpil. M renmen l anpil. But pa fòse mwen pou m di nou m pral ret ansanm avèk li. Non, m just renmen li. M renmen li, m renmen l. Mwen m pass mwen menm. M t ap pass mwen menm. M pass mwen menm avèk nèg Bina Amon. Just li ye, n ap just enjoy li. No. Annie, li fè chante pi bon zanmi mwen an. Annie? Yeah. M kwè li fè chante avèk Trouble Boy. M pa t ap ba l ankò. Hold on. Li fè chante, li fè chante, Moutre l Annie. Li fè chante, li fè yon chante ansanm avèk Trouble Boy. Ti dam nwa. Èske mizik li bèl? Yo bèl. M kwè se w tande mizik sa deja. Oh, I see. Se paske m renmen w. Wi. Yeah. Se paske m renmen w. Li pa yon lòt dam, li gen bèl vwa, li konn chante lòt ki pa. Akola video go. Oh, m t ap ba li yon ti gòl. But m pa t ap ba li. Mwen, m t ap vle pou chante mwen, men m pa t ap ba l akola, mwen bèl moun. M ap ba l yon akolad mwen menm. Mwen m ap sipòte l ak yon akolad, ou konprann? Twazyèm atis nou pral genyen, se Rutshelle Dior. Esther. I'm thinking. Oh. Okay. Okay, sir. I will. Ok. Mwen m pa t ap ba l akolad oubyen Akolad. Akolad oubyen bol, paske m pa konn si sa ap di de li se vre, men paske Ya toujou gen. Ya, sa m tande vre, m pa t ap toujou bay li, men se yon bon atis, li konn chante, li tande mizik, e tankou mizik ki te soti avèk Ti doudou mwen. Mwen m pa tande mizik yo, mwen m just konnen moun ki So, mwen menm, m t ap ba li yon bèl akolad, m t ap bo l. Poukisa m t ap fè sa? Paske li se yon atis ki gen anpil kouraj. Menm ke tout sa anpil moun di sou li, menm ke tout sa anpil moun di sou li, li pa janm dekouraje, li still kenbe l ap bèl. Eh, bon, Charline, e pa smash, non. Non, so, Ok, Charline. Twazyèm moun mwen an se Baky Popilè. Baky? M t ap marye l. M t ap fin smash li, apre sa pou marye avè l. Smash sèlman, pou lanwi. Pouki w t ap marye avè l? Paske Baky se, Baky gen tout bagay la. Baky se Baky, Baky se Baky. Ok. Mwen Baky. Baky. Mwen Baky. Why? Paske Baky se yon bon ti gason. Poukisa? Paske li pote bèl konsèy pou jèn yo. So, li pa fè nenpòt videyo. And jan lè l ap pèfòme sou piblik, lè l ap pèfòme nan piblik, e lè li sou stage, so li pèfòme byen. So li pa tankou ak tankou nenpòt jan bagay sa yo, you know. So mwen jis felisite, m gon respè pou ou. Respè pou ou Baky. Niska. Niska. Ou konn Niska? M t ap pase Niska. M pa t ap ba l bo, m pa t ap ba l akolad. Me too. She is cute. Look at this, y'all. M ap kiss it. She is cute, but pass. Mwen menm rezon ke m pa renmen l nan, m gon ti sè m ki di Niska gen plen dan devan dan. M pa konn sa sa vle di. Li dans sou kè, dans sou kè. Sè m nan menm di li plen nan devan dan. She's cute, but m toujou resi apre atis moman an, and King nan, depi ke m di King nan, sa vle di ke m pale, nou gentan wè kiyès. Queen nan. Wendy! Nèg Montréal. Èske mwen menm ta? Mwen, paske, oh God. Mwen renmen misye anpil, anpil, anpil. Mwen renmen atis la anpil, anpil. And li fè bèl videyo. Menm si pa pale de, nan videyo yo pa pale de betiz, di, but videyo yo resan. Mwen renmen videyo, epi videyo la gen fas, ou konprann? Mwen, m ap pass, m ap pass. Why? Cause, depi lè m Ayiti, m pa t janm, it's not like, m pa rayi l, but mwen renmen mizik li fè, but I'm just, no, pass. Mwen menm m t ap smash li paske se moun Leyogàn li ye, moun menm kote avè m, avèk tou, li konn chante, mizik li yo toujou number one, bagay sa yo. Tou, se yon bon atis. Yeah. Ok, moun pa m nan se Prezidan Martelly. M t ap pass. Mwen menm m t ap smash. Paske nèg la te prezidan, li gen lajan. So, pass. Li tèt kale, depi li tèt kale yo. Mwen, mwen. Mwen m t ap pass pou ki, paske li prezidan, but li pa ede politik non. But m ap pale sa m wè. Bon, m tèt kale m. Ok. Mwen m pass. Dènye kesyon. Dènye atis mwen, Trouble Boy. Trouble, so m t ap fòseman m t ap pass, m pa fòseman m t ap smash. I'll kiss him, but m p ap smash li. M ap bo l, no smashing. Pou lani, pou lani. Yeah, m t ap pran pou lani. Mwen m t ap smash. Why? Paske mwen renmen nèg fre, nèg ki bagay, ki pa nan videyo pou pa fre. Wè li tou santi bon, mwen renmen nèg santi bon. Mizik li yo. Ki moun konn santi bon? Ou ka wè santi bon, gen de moun yo pa di yo wè santi bon. Pa vre. Ebyen, ok, wè dem tete. Yeah. So, dènye atis mwen, li ta, ok, yeah, dènye atis mwen, li ta, so, Flav. Ooh, that's my baby. Bon, m ale anvan. I'll smash him for the rest of my life. You know why? 'Cause, well, actually, mwen wè l avè je m deja, so kote m te konn avè l konbyen fwa. But mwen, like, konbyen di m pa t konsidere li. He's cute. In reality, he's cute. Mwen menm tou m t ap smash, paske mwen renmen l. Mwen m t ap pass. Epi m t ap pran pou lavi. Mwen klè. Wi, dènye. But you just said you will smash Martelly. Martelly. Yeah, Martelly. Tèt kale a. Tèt kale a. Oh, wow. Ebyen, ok. Wow. Dènye moun mwen se Kenny Haiti. Sa vle pa ta plas la? Hey, hey! Pass! Pass! Big pass! Oh, m t ap Jodi a, nou te pote yon bèl videyo pou ou. Pa bliye al abòne avèk channel Wodim TT an, link nan nan description nan. Abòne, ba nou like, fè tout sa w konnen. Sa w bezwen wè nan sou channel nou an, kòmante epi tou, n ap fè l pou nou. Ok, jan m te di nou an, so, se te yon bèl videyo jodi a, se te Pass or Smash. Pou lavi ou pou lavi. So, se te yon bèl videyo. M ta swete ou menm ki wè gad videyo sa, sa kòz videyo sa pa abòne avèk paj mwen an. Ou menm ki deja abòne, m ap toujou fè bèl videyo pou straight abòne. So, kèlkeswa videyo nou ta renmen m fè, ekri, met kòmant pa nou, paske kòmant yo vrèman enpòtan pou mwen. Lè nou ekri anba videyo sa fè m plezi. And li pi bon pou mwen tou. M ap mande pou nou like paj la, share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou, and pa bliye pou ti klòch la pou ka jwenn notification pa w la, pou ka jwenn pi bèl videyo m pral lage ankò. Trè byento n ap gen yon bèl videyo. So, m pa konn ki dènye mo medam yo gen pou yo di. Just al abòne. Wi, al abòne. Wodim TT. Lè n ap gade videyo atis Kouni an, pa avanse videyo a, gade, paske lè w gade the whole thing, the whole thing. Li ka wè sa. Make sure, m konnen gen kote nan pati nan videyo. videyo an ka pa enterese, men gade, si w renmen atis Queenie, gade tout videyo a, pa avanse l paske l ka wè sa.